Èske ou te konn sa? Oubyen èske ou tande pale de sa? Melchie Dayel Dumornay, li menm pou kò l, li kenbe ekip Arsenal la, li kase l, plwaye l, li mete l nan pòch li. Lè l fini, l monte avyon l al an Frans avè l lakay ekip Olympique Lyonnais a. Ebyen zanmi m, jan w wè nou di w la se konsa, n ap mande w silvouplè abòne, pataje, like, kite yon kòmantè, mete l an favè w pou w ka ede nou grandi silvouplè. Egzakteman nan premyè jounen Lig dè chanpyon feminin nan, kote ekip Olympique Lyonnais a te gen pou l te an deplasman pou l al lakay ekip Arsenal la pou yo te jwe premye match yo pou sezon 2025 2026 la nan Lig dè chanpyon. Epi ekip Olympique Lyonnais a arive bat Arsenal pa 2 gòl a 1 lakay li, 2 bi make pa lejand ayisyèn nan ki se Dael Melchie Dumornay. Kote ane pase menm ekip sa te elimine ekip Olympique Lyonnais a an semi final sezon 2024 2025, kote nan match ale a ekip Lyonnais a te deplase l al kay Arsenal l al bat li 2 gòl a 1 menm jan wè l fè ane a, on gòl pa Diani epi dezyèm gòl la pa Melchie Dumornay. Nan match retou a, antrenè a pran Dael Melchie Dumornay, li mete l jwe dèyè, li mete l jwe trè ba, m pa konn si l te gen nan tèt li pou l al jwe bare, pou l al bare, alò pou l al bare pou l te ka sove yon match nul. Malerezman pou li, li te byen konte mal kalkile, ekip Arsenal la te vin avèk tout fòs li, ebyen yo te pase yo 4 gòl a 1. E dènye grenn gòl ki ta pral fèt nan match la, se te Dael Melchie Dumornay ki te fè l, ki te rann nou menm nou te fyè paske se yon Ayisyèn ki fè l, menm si se pa t sa n t ap tann, paske nou te vle pou l te rive nan final epi tou pou l te chanpyon ki ta pral koz li peze anpil nan balans Balon dò 2025 la. Men malerezman ekip Arsenal la te bat yo pa 4 gòl a 1. Ebyen ane a, yo te vin avèk yon lòt objektif, yo te di yo pap pran bwa kale nan men Arsenal, ebyen yo motive yo vrèman, yo bat ekip Arsenal la 2 gòl a 1. Pa 2 erè, 2 erè. Paske premyè erè a, gadyen an fè yon dega, gadyen an bay yon pas, men si l bay yon movèz pas, pandan l bay yon movèz pas la, ebyen boul la al rejwenn Dael Melchie Dumornay, ebyen li jwenn boul la l choute, gadyen an repouse l paske l frape nan kò gadyen an, boul la retounen vin jwenn li ankò, li pran tan l san li byen klase l epi tou l mete l nan filè a. Epi dezyèm gòl la pral fèt avèk yon pressing toujou paske yo jwe avèk yon pressing sou ekip Arsenal la ki koz ekip Arsenal la tèt yo te cho, yo fè 2 zerè nan match la ki koz 2 gòl yo fèt. Alò ou konnen, fòk pou yon gòl fèt fòk gon erè. Menm si dèfwa se pa yon erè. Paske tout moun di depi yon gòl fèt se yon erè. Men pou otan gen dwa se pa yon erè ki fèt yon gòl fèt paske imajine w yon gadyen pran yon boul. Li bay, li kòmanse depi nan defans lan avè l. Defans lan bay mitan tèren, mitan tèren bay atakan, atakan ap avanse. Li choute epi tou gòl. Li gen dwa choute l yon kote gadyen pa ka retire l, men se pa paske gen yon erè ki fèt. Majorite gòl yo se yon erè ki fèt, men pa tout gòl ki fèt se yon erè ki fèt. Ebyen, dezyèm gòl la toujou, ga yo, pandan y ap sòti a boul la, y ap fè de pas an retrè, ebyen pas yo mal fèt, boul la al rejwenn Melchie Dael Dumornay, ebyen li di gadyen an si w kapab al retire l kote m ap voye l la. Epi tou l balanse gadyen an, li di si w kapab wa retire l ou menm. Ebyen se konsa sa te ye, pepit ayisyèn nan ki se Melchie Dael Dumornay, li rann ekip Olympique Lyonnais a bat Arsenal pa 2 gòl a 1 lakay Arsenal. N ap tann pou n wè kòman sa va ye nan pwochen joune yo pou n konnen èske ekip la ap pase etap la pou l ta rive nan final, menm ta ranpòte l, epi pou Melchie Dael Dumornay ta fè non l flote pi fò, pi wo ke jan l ap fè l nan ekip Olympique Lyonnais a. Alò se sa nou te pote pou ou menm ki pat konnen, Melchie Dael Dumornay kase ekip Arsenal la, l plwaye l, li mete l nan pòch li epi tou l al an Frans avè l. Sa vle di a felisite ou menm! N ap mande w silvouplè kontinye abòne ak paj la, pataje l, mete l nan favori w, kite yon kòmantè epi tou n ap pote plis videyo pou ou.